tout moun, kòman nou ye? Aprè videyo ki te sòti avan yè lan, kote nou te fè tout moun konnen ke pandan mwa dout lan genyen vòl disponib nan Copa Airlines pou Sendomeng, gen anpil kesyon moun poze nou ki gen rapò avèk videyo sa ke nou te pibliye an. Gen moun ki mande nou èske Copa Airlines libere sistèm pou vann biyè. Pandan tout moman kriz lan, an oken moman Copa Airlines pa t janm di ke li bloke sistèm li pou l pa vann biyè. Kèlke ajans de vwayaj, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, lib pou deside nan yon moman èske yo p ap vann biyè. Egzanp, nan moman kote Panama te mande fòk yon Ayisyen gen viza pou fè skal lan, mwen menm mwen te deside ke NTC Viagens p ap vann biyè Copa nan moman, jiskaske m te jwenn yon solisyon a pwoblèm sa. Men sa pa vle di ke Copa Airlines te bloke sistèm li an. Tout konpayi avyon yo, yo kite sistèm yo disponib pou ke nenpòt moun kapab achte biyè davyon pou tout dat ke yo pwograme vòl yo. Dezyèm kesyon moun mande ankò, se èske vòl la ap ka toujou fèt paske yo wè Sendomeng anonse ke li fèmen pou 45 jou. E m panse mo fèmen an, li pa vrèman gen plas li nan ka sa. Paske Sendomeng pa fèmen pou 45 jou. Sendomeng gen restriksyon nan kèk aktivite pou 45 jou. Men, pandan 45 jou sa, avyon ap toujou kapab vole ale Sendomeng oubyen tounen Sendomeng. Si yo pran yon lòt desizyon pandan entèval sa, petèt ka gen yon chanjman. Men jiska moman ke n ap pale la, jiska moman ke n ap fè videyo an, yon avyon kapab ale Sendomeng oubyen sòti Sendomeng san pwoblèm. E si ou vle ou kapab sèlman monte sou entènèt lan, n ap kite yon sit ki anba la, anba videyo n ap kite yon lyen pou ou, ke w kapab verifye pou nenpòt èpòt nan mond lan, ki avyon ki ap poze oubyen ki ap dekole pandan jou sa, oubyen si pa gen okenn avyon ki ap vole oubyen ateri nan èpòt sa. Kèk moun mande ankò, èske Brezil ouvè? Mezanmi, depi lè kriz lan kòmanse an Brezil pa janm fèmen. Gen dekrè ki bay de restriksyon ak kèk gwoup moun ki pa kapab rantre nan peyi an, men Brezil toujou ouvè. Avyon toujou ap vole anndan Brezil e avyon toujou ap vole nan kèk lòt peyi pou vini Brezil. Depi lè kriz lan kòmanse an jiska jodi an, sa poko janm rive nan yon moman pou ke Brezil di li fèmen tout ayewopò l pou ke avyon pa vole. Mwen gen plizyè moun ki te Chili, ki gen rezidans Brezil pandan moman kriz lan, yo pran avyon nòmalman Chili, yo rantre Brezil. Mwen gen moun ki te Ayiti pandan moman kriz lan, ki deja pran avyon de Ayiti ki rantre Brezil. Fò n pa bliye ke depi gen restriksyon, yon moun p ap ka vole. Men depi yon moun ou reponn a kritè ke yo mete nan eksepsyon yo, se sur ke w ap kapab vwayaje. Mwen espere ke mwen reponn a moun ki t ap poze kesyon yo, epi pa bliye, vòl Sendomeng yo toujou rete pwograme pandan mwa dout lan. Si tout fwa w ta Sendomeng, ou vle vini Brezil, ou reponn a kritè pou kapab rantre Brezil yo, kontakte staff NTC an pou kapab achte biyè davyon w. Si ou Brezil tou, ou prale Sendomeng, kontakte yo, y ap kapab ede w achte biyè davyon w lan pou fè vwayaj ou an. Mèsi anpil, se te Jonas Amazan, n ap wè yon lòt videyo.